Bondye, y ap toujou rele m Sè Ilik, Sè a vle di mesye m marye a, Sè Ilik. Nou va ede m priye. E mwen menm tou, m va ede nou priye. Mwen renmen nou tou. Nou menm, m pa konn si nou renmen m. Mwen menm, mwen renmen nou. E pa renmen paske m ansanm avèk nou an non. Ditou. Mwen renmen tout sèvant e sèvitè Bondye k ap sèvi Bondye. Mwen renmen nou. Paske se pa nan syèl la nou pral gen renmen sa, e depi sou tè a pou nou prepare renmen sa. Pou nou kapab pale plis, nou ap antre nan Actes des Apôtres. M pa menm bezwen ouvè Bib kote Sè Gèdi te di m konsa, èske m prepare? Mwen m prepare chak jou. Tout jou, kote m pase nan machin nan, nan mache a, kote m ye m prepare. Pa janm pa prepare, paske se sa Bondye voye m fè sou latè, preche la parole de Dieu. Se sa, anonse la parole de Dieu. Fè l konnen li pa lwen pou l retounen. Enben, m prepare. Depi w wè tout fèy kaye m la, w ap jwenn e preparasyon mesaj li ye, de tout pasaj. Men pandan m gen sa sou kè m lontan sa, pou m te pale de Sentespri. E legliz, Bondye vini, pandan Jezi te fin monte nan syèl, Pandan Jezi fin monte nan syèl, se lè sa Sentespri pran nesans li nan Actes des Apôtres chapitre 2. N ap chante chan sa ansanm avèk mwen. Byen vini Sentespri, men nou nan prezans ou. Plen nou ak pwisans ou, vin rete nan nou. Byen vini Sentespri, byen vini Sentespri. Men nou nan prezans ou. Plen nou ak pwisans ou, vin rete nan nou. Si nou santi pwisans Sentespri a, leve de men w, fèmen zye w. Paske san Sentespri nou pa ka fè anyen. Fèmen zye w, mande Bondye gras kounye a la menm pou pawòl ki pral pale a, pou mwen menm avèk ou. Pou pawòl sa ka tonbe nan bon tè. E lè pawòl la tonbe nan bon tè, n ap pwopaje l bay lòt yo. L ap pote fwi. Fwi sa pral byen lwen. Kote nou poko pile, pawòl sa pral pile la. Si w kwè, si e sèten, pawòl la ap tonbe nan bon tè e w byen dispoze w. Ou pase kò, nanm ou, lespri lòd pou l tande la parole de Dieu kounye a la menm. Depi w kwè, si e sèten, ke w pase nanm ou, kò w lòd pou l tande la pawòl kounye a la menm. Depi w kwè ke w ap tande la pawòl, di mèsi Seyè. Mèsi Senyè. Di mèsi Seyè. Mèsi Senyè. Mèsi anpil Seyè. Mèsi anpil Senyè. Mèsi Seyè. Mèsi Senyè. Dezyèm fwa lapè Bondye avèk nou. Amèn. N ap pale de Sentespri e de lapriyè. De pwen. Sentespri e de lapriyè. Efikasite de lapriyè e Sentespri ki kote l pran nesans. Sentespri pran nesans, se nan Ak dezapot apre Jezi te fin monte nan syèl, se lè sa a Sentespri te desann sou moun ki apot ki te ansanm avèk Jezi yo, sila ki te ansanm a Jezi yo, disip ki te ansanm a Jezi yo. Ou pa vle di disip, ou kapab di apot, ou kapab di yo, ou kapab di sila ki te ansanm a Jezi. Pandan Jezi te fin monte nan syèl, ou konnen ki jan yo te ap ide Jezi, ki akizasyon Jezi te jwenn. Gen anpil kretyen ki pa dakò moun akize yo, ki pa dakò moun pale mal de yo, ki pa dakò moun foule yo alapawòl. M pa konnen ki sa w ye, èske w plis ke Jezi? Men fò w konnen depi w se kretyen, gen yon bonè yo ka trase nan tèt. Depi se pa sa l ye, ou mèt santi w pi fò lakay Bondye. Ou konprann sa m vle di nou? Ou mèt santi w pi fò. Ou konnen nou se lachè e le san. Nou ka gen ti feblès wi men antre nan lapriyè pou gen fòs. Paske Jezi li menm te vin sou latè pou l te kapab ede nou, mwen menm avè w pou nou te kapab chita la kote nou ye a la. Pou nou te kapab di glwa a Dye. E pou dyab pa gen pouvwa sou nou. Li te moute lakwa, yo te apide l, se lòm menm jan avèk mwen menm avè w ki te kraze Jezi, ki te pike Jezi, ki te bay Jezi souflèt. Pa di mwen menm avè w nou pa ka jwenn yon moun ba nou souflèt ki pa ka ba nou vye pawòl ki pou kraze nou pou di nou pap tounen legliz ankò si w di sa w poko kretyen. Ou konprann? Enben se aprè tout sa Jezi rankontre, Jezi te vin mouri ou konn m ap ba nou l byen rapid, Jezi li menm Li te pran tout mati sa yo, yo ba l kwa pote, yo ba l souflèt, tout bagay sa yo. Jezi te sou kwa, Jezi te mande dlo, yo ba l vinèg, yo pike bò kòt Jezi, Jezi kriye, tout sa yo, yo klouwe l. Aprè, Jezi vini mouri, yo antere Jezi pou yo menm yo konprann kwè se piyay. Jezi fin mouri, sa l te di a l p ap repete. E poutèt sa mwen menm avè w, nou dwe fè bòd lakay Bondye. Bondye nou an, sa l di a se sa k fèt. Lapè Bondye avè w. Sa l di a se sa k fèt. Anben, pandan Jezi li menm fin pran tout mati sa yo, lè l fin resisite, li fè moun wè l. Li pa resisite l al kache non, li fè moun wè l. Wè, li fè wè l. Gen anpil moun ki pa janm konprann sa, gen moun se Toma yo ye, yo ta renmen wè, wè, wè. Jezi te di benediksyon pou moun ki kwè san yo pa wè. Anben, pou Toma te kab kwè, Jezi te montre l mak klou a. Apre Jezi fin pran tout mati sa yo, lè Jezi vin monte nan syèl, disip yo te vin pè. Se ladan l m antre la nan Actes des Apôtres chapitre 2. Pandan disip yo vin pè, disip yo antre nan yon ti chanm kay, yo rele l chanmòt. Pandan yo antre nan ti chanm kay sa, se sa sèvant lan t ap di, ou pa bezwen priye fò pou Bondye tande w. Se pa lè w priye fò Bondye ap tande w. Men gen yon manifestasyon fòt antre sou w, se Sentespri menm ki di w pou fè l. Ou pa ka kanpe, ou pa ka kenbe l. Ou pa ka, ou pa konprann. Ou pa ka pran pou w ap entwodui vwazinaj. Chak jou pou w ap priye fò pou moun, pou vwazinaj enpeche dòmi. Labib pa di sa non. Men, se yon jou, de jou petèt ou ka jwenn li. Men ou p ap jwenn li chak jou. Anben, pandan mesye sa yo te nan chanm wòt la, yo t ap lapriyè. Efficacité de la prière. Pandan m ap pale w de efficacité de la prière, anpil moun pa konprann sa. Ou wè lè w ap lapriyè, m pa konnen sa mwen sa konn rive m. M konn ap lapriyè, m sonje lè m fin fè timoun mwen yo, e poutèt sa gen jèn fi, ou wè anpil jenès pa konprann sa e m konn pale avèk anpil jèn tou. Se pa pandan w marye a w ap ranmase fòs lakay Bondye, men se pandan w jèn fi pou kòmanse ramase fòs. Paske lè w fin marye gen yon batay w ap mennen, manman pap avè w, papa pap avè w. Se ou menm a mari w e mande Bondye pou mari w pa kanpe sou kad priye. Se ou menm ki pral mennen batay sa pou gen pitit sa w posede a, pou gen maryaj sa w posede a, pou gen mari sa devan w ki pral malad nan men w lan, pou demon k ap pèsekite w la. Ou konprann sa m vle di w? Anben, efficacité de la prière, pandan mesye yo t ap lapriyè, y ap lapriyè, y ap lapriyè, y ap lapriyè, lapriyè, lapriyè san rete, yo t ap lapriyè san kanpe. Se pou legliz Betesda, m ka di nou m mache ladan l, se pa pou lòt rezon m mache nan legliz Betesda. M te vin Kwadèboukè, novanm ki pase, mwen vini Kwadèboukè. M ap di Senyè oryante m yon legliz pou m al ladan l. Men m di timoun, al nan ti legliz tou pre a la. Timoun yo di kounye a manman w fou. Dave di konsa, manman depi lè m te Kwadèboukè m gon legliz m toujou mache ladan l. Ann al ladan l non. M ap byen kontan wi pou m fè wè manman m ki mache legliz la. M di Dave m poko jwenn, m poko jwenn lòd. M gon kaye sak nan men m la a depi Tomazo jiskaprezan, m ap chèche legliz pou m mache, men se pa mwen ki pral chèche l, se Senyè a ki pral voye m ladan l. Ou konprann? Pandan m di sa, epi m la sou lapriyè, m la sou lapriyè, men m ka di yon moun m jennen m wont, paske m fèk vini legliz la, pou m vin legliz la, m pran 2 jou, m pran 2 jou lakay mwen. Premyè fwa, m gon ti gason t ansanm avè m, m di ti gason met rad sou ou, al nan jèn nan, al asiste jèn nan. Si w wè yo pa fè w malonèt, w a vin di m. Paske pa tout legliz m konn sans yo. Ti gason an ale, l chita al asiste jèn apre l vini. M fè espre m al kanpe bò legliz la yon jou, konsa. Bò legliz Betesda m fon kanpe. Epi m gade, epi m tounen lakay mwen. M di bon, m reziye m zafè dimanch. M pral legliz. M abiye, m leve nan granm maten, m abiye, m pral legliz. Men m pa konn a kilè legliz kòmanse. Aprè de, m Kwadèboukè m pa kominike a pèsòn. Ou pa konprann? M Kwadèboukè a pitit mwen sèlman m kominike e m pa kominike a pèsòn. M pa yon moun ki Tout kominikasyon m sou gwoup WhatsApp mwen, m ap priye, m ap preche, m ap fè tout bagay, m fè vèy de nwi, m fè tout bagay nèt sou gwoup WhatsApp mwen. Men kominikasyon avèk moun, m wè w m salye w men m pa kominike pou m ta mande kijan enfòmasyon de legliz bon m pa rekonèt moun yo, kijan m ta ka fè mande. Lè m parèt legliz la pandan m parèt, m kanpe. Frè bò pòt la, m poko konn non yo non, frè bò pòt la di m konsa, al chita non. M di o, premye jou m parèt nan yon legliz, ou di m m al chita. Si m al chita bò moun nan, moun nan fè m malonèt. Pandan m di premye fwa, l kontan, li kouri pou l al pou l al mete m chita. Gen yon manm dakèy ki chita sou yon chèz. Men mesye a tèlman kontan, li di li di sè a manm dakèy la leve sou chèz la pou l ban m chèz la. Sè a gade l depi anlè, li twaze l. Pandan m gade l depi anlè l twaze l epi m ri. Ou konn kisa m ri? M di tout legliz ka fè sa. E pa sa sèlman t ka fèt, menm legliz kote m mache Tomazo, gen manm dakèy ki ka fè sa. M ri poutèt sa. Pandan m ri a, m wè frè a al pale avèk yon manm dakèy anndan, epi m wè yo avanse. Nan klas Dòkas m soti, se nan klas Dòkas yo mete m chita. Se sa k fè kè m kontan. Epi legliz la trè pèseveran. E pa djòlè non. Ou wè legliz ki pèseveran, li pa ka pa gen pwisans. Si yon moun pa gen pwisans ladan l, e paske moun nan vin woule de bò. Li gen ti bagay lakay li, li gen yon ti kach kou, li gen yon ti boutèy. Paske gen moun ki pa dakò moun antre lakay yo, e pa pou lòt ti bagay non. Paske mwen m ka di nou sa, m fè anpil eksperyans nan sa, paske mwen menm m konn al ede moun de lapriyè. M toujou di moun anvan m priye pou ou, depi Bondye voye m priye avè w, èske w prè pou resevwa lapriyè a? Ou wè priyè kretyen, nan Ezayi 55 vèsè 11, pawòl ki repete a, pawòl ou wè kretyen repete a, li p ap tounen vin jwenn li sann pa fè efè. Li p ap tounen vin jwenn li sann pa fè efè. Ou se kretyen, w ap mande yon bagay, ou mande l, ou mande l, ou mande l pou moun nan, moun nan byen konnen sa k fè priyè a pa ka moute. Malè pou ou menm ki fè sa. Malè pou ou menm ki gen ti boutèy la, ou kache l leswa, w al nan chanpwèl leswa, w ap vole lougawou leswa, ou nan sesi leswa, ou nan se lotbò, an kachèt, ou ka ougan, epi ou fè sè a fè kòve. Malè pou ou! Paske mwen menm k ap pale avèk ou, e nan efikasite de lapriyè m ap di w, pandan m nan bouk Tomazo, Letènèl voye m pou m al priye avèk yon sèvant. Men m pa ka oryante ki kote sa. M al yon premye kote, lè m ap tounen an, Letènèl di m non se pa la. Pandan m lekòl m ap travay konsa, pandan m sou tablo avèk lakrè a konsa, lavwa de Dye ap di m se tèl kote pou m ale. M leve m al Penigo pandan m prale nan dòmi an, jan m te wè ti malabou a, tout mouvman m te wè a m ale. Lè m rive kay sè a, Epi tou, m poze l kesyon, li di, wi, sè Ilik depi w vini, kè m kontan. M kontan depi w vini, paske Bondye t voye w lakay mwen. M di l voye m voye wi, men oryantasyon an, m pa t ko konn ki kote pou m te fè pou m ale, m pa t konn si se lakay ou, paske l pa t di m se ou menm. Li te voye m, men li pa t di m se kay entèl. Kounye a m ap chèche konn ki kote. Li di, e vre pitit mwen malad, byen malad, m di, e vre sè m, èske m prè pou m priye ansanm avè w? Li di, oh, kay pou ou, ou ka priye. Epi, tche, mezanmi, pa jwe avèk prezans Bondye nan lavi yon sèvant, yon sèvitè Bondye, tande. W ap rale malè san w pa konnen sou ou. Anben, pandan l di, m pa gen pwoblèm, ou ka priye, ou ka priye, ou pa gen pwoblèm. M kanpe ankò, m fè yon soupi, m di, sèvant de Dye, Si w se pitit Bondye tout bon, bon verite, èske ou prè? Paske ou ka tonbe. Pyè li menm, pandan li t ap mache sou dlo a al jwenn Jezi, li te doute. Konprann? Li te doute, m se lòm, ou se lòm. Yo ka ba w yon konsèy ou ka fè pou pran ladan l. Pa di konsa ou fò, ou pa ka al kay ougan anba chal. Ou ka ale, men konfese, di Bondye, m pa t vle ale non, se konsèy entèl, m mande w padon pou sa. Bondye ap padone w. Gon priyè moun nan ka vin fè pou ou, Piga w konprann chak priyè gen fason pa yo. Gon priyè de padon. Gon priyè se rale l mete l deyò. Ou pa konprann sa m vle di nou. Gon priyè se padon l ye. Gon priyè se rale maladi a kote li ye a mete l deyò nan jouk kote l ye a. Men pou m rale maladi a nan jouk kote l ye a, ou menm ki mèt maladi a, ou toufe maladi a, kijan m ap fè mete l deyò? M p ap ka mete l deyò. Anben lè m pale avèk yon twazyèm fwa, m di mèt priyè, li di wi m di w mèt priyè. Pandan m ap priye, Letènèl dèzame ap moutre m nan chanm nan gon ougan k ap travay sou maladi a nan pòt la. Epi m ap priye, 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 m fin priye. Epi m di, Sèvant, m poze w kesyon 3 fwa. M te gen dwa vire priyè a. M ta pral mande w padon, m ta pral mande gras pou ou. Men ou fè m fè priyè sa a nan fason pou m fè l la. Eskize m anpil. M te poze w kesyon 3 fwa. M poze w kesyon. E priyè gras m t ap fè pou ou. Men, konprann, depi lè yo voye m nan, ki priyè yo te voye m fè, men ou menm ou te dwe fè, esplike m pou m te vire priyè a. Mwen annik vire, m ale lakay mwen. Pandan m al lakay mwen, epi m kontinye, mwen menm e konsa m ye, depi m sot priye yon moun, m pa al chita lakay mwen pran plezi, m al kontinye priyè m lakay mwen. Paske lè w sot priye yon moun, bakòp dyab ki dèyè moun nan, l ap mache dèyè w. Se pou w al bloke l sou pitit ou, sou fanmi w, sou mari w, sou ou menm, sou lakou w, pou w al bloke l. M ale, m al priye, m ap priye, m ap priye lakay mwen toujou. Epi pandan m fin priye, m di Bondye, m mande w padon e m mande w gras. Li fè l pa eksprè, paske se nan gwoup mwen w mache, ou konn kijan domèn mwen ye. E mwen menm se prezidant dam legliz kote m mache, e m esplike tout dam mwen ki domèn. La parole de Dieu se avè l m ka ba ou domèn, e pa mwen menm ki pral ba ou domèn. Chak sa m pral di w, m ap di w al gade nan tèl pasaj w ap wè sa m di a, si se verite. Ou pa ka bay Bondye manti. Bondye sonde kè l, sonde nanm li, sonde chè l, sonde zo. Sòm 139 di pa gen sekrè devan Bondye. Pa kache. Pa ban m manti. Wi, ou gen dwa ban m manti, men si m poze w kesyon 3 fwa, ou ka reponn. An men m fin ale nan lendi, nan madi, pandan m lekòl la konsa, li di, Madan Ili, pitit entèl la mouri. M di, wouch, kèt. Li mouri, wi li mouri. M di bon, depi lè m rive lakay mwen, m t ap fè priyè, Letènèl te fè m wè sa ap fèt. Li mouri, l pèdi. Li mouri, l pèdi. E menm manman vle chite, se mwen t al chèche l. Paske l bay manti. Li, pitit la fin mouri, manman kanpe pou l pa al legliz ankò. Li mete agiman, li mete koulè, li mete sesi, li mete bèlsè l te di, li mete bòfrè te di, li mete sesi te di, pou l ka kanpe legliz. Pou m pa pèdi grenn nonm sa, m al chita lakay li. M ede l fè l manje. M pale avè l. M di, piga m pa wè w demen madi a nan dam nan. Piga m pa wè w dimanch legliz la. Lè m pa wè l, ant nan tout solèy cho, m pa bezwen konn grangou. M ale lakay li pou m pa pèdi grenn nonm sa. Pou m pa pèdi grenn nonm sa. Se, a vle di, lè m pale w de efikasite de lapriyè, Ou kapab twouble se vre, men la parole de Dieu di w lèt la pa ka mele avèk sitwon. Si w ap fè yon bon sòs pwa nwa, yon pire sòs pwa nwa, ou pa ka pran pwa blan pou di w pral fè yon sòs sòs pwa blan, pou pran demi ti mamit pwa nwa, demi ti mamit pwa blan pou di w pral fè yon sòs pwa nwa. Èske w konn sa konn fèt? Si m ap lapriyè Bondye vivan, Bondye ki kreye syèl la avèk tè a m ap lapriyè l. Nan aswè m pa ka al devan yon wòch m ap lapriyè l. Bondye met wòch pou sèvi m, paske l konnen m ap bezwen wòch pou m fè kay la, pa vre? Li konnen m ap bezwen pyebwa pou m koupe m kapab fè bwa nan kay la. Li konnen m ap bezwen bwa tou pou m boule, m ka bezwen bwa m fè kèlkonk lòt bagay toujou. Men m pa ka al chita devan yon lòm parèy pou m ap rele l papa, pou m ap rele l manman an kachèt. Epi map chak dimanch m legliz map bwè lasèn. Mezanmi efficacité de la prière ou wè lè w gen lapriyè lè w ap lapriyè Bondye vivan tout bon tout bon. M poko rantre nan sa m pral antre ladan l talè. Lapriyè ou wè la se gwo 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 zam ki gen. Ou gen dwa santi w fèb ou pa ka priye. Paske lè m fin marye m pa ka priye dèpafwa m dòmi nan je m fin m pa ka priye m leve de men m anlè m mache nan kay la. Mache nan kay la. Mache nan kay la. Ou wè pandan w ap mache, w ap mache, w ap ranmase fòs. W ap mache, w ap mache, w ap ranmase. Ou pa bezwen pale fò, moun pa bezwen tande a fò non. Tou dousman. Menm mari w anndan kay la pa enpeche l dòmi. Pitit ou anndan kay la pa enpeche l dòmi. M konn fè vèy de nwi pou kò m. M ap mache, m mache. Si kay la gen 6 pyès, m mache nan 6. Si kay la gen 3 pyès, m mache nan 3. Si kay la, bon, dèpafwa menm, m soti deyò. M ap balanse men m. M ap mande onksyon. M ap mande pouvwa. M ap mande pwisans. Epi lè eklatman lapriyè a vini, epi m ap pouse lapriyè. Pandan w ap pouse lapriyè, se zam w ap pike nan do enmi an. Se zam w ap pike. Efikasite de lapriyè, ou wè lè w ap priye, w ap priye, w ap priye, w ap priye. Nan Actes des Apôtres chapitre 2, mesye yo e pa t kay zanmi yo te ale, lè Jezi te fin monte nan syèl. Mesye yo pa t chita, yo t ap chita, yo t ap kriye. Pandan Jezi te fin monte nan syèl. Mesye yo se lapriyè yo t ap lapriyè. Nan Actes des Apôtres chapitre 2, nou mèt rive lakay nou, nou tande l. Se lapriyè mesye sa yo t ap lapriyè. Pandan mesye yo t ap lapriyè, se la a te gen yon gwo bri ki te fèt, epi yon ti filang dife t ap desann, 1 a 1 dezade nan tèt chak moun. Pandan ti filang sa yo t ap desann, se la a mesye yo te resevwa Sentespri. Pandan yo resevwa Sentespri, mezanmi, se pa t jwèt yo t ap fè, se pa t gade yo t ap gade afè moun. Se pa gade yo t ap gade, yo t ap di, Ou kwè Jezi ap retounen vre? Se pa doute yo t ap doute, men se lapriyè yo t ap lapriyè avèk efikasite. Pandan yo t ap lapriyè, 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 lapriyè konsa, epi Sentespri Bondye desann nan lavi yo, yo t ap pale plizyè lang. Ou tande yo t ap pale plizyè lang. Gen Ebre yo ki te vini. Yo di, O, o, e pa y ap pale menm lang avèk peyi m? Yo pa t kapab fin konprann, paske yo t ap pale tout kalite lang. Se Sentespri sa a menm ki te antre nan lavi tout mesye sa yo. Apotre Pyè menm te pete pòt la, l te soti, l t ap preche levanjil. Te gen 3000 moun te konvèti. Sa fè m santi yon moun ki di li legliz chak jou, li pa gen Sentespri, moun sa poko prè pou wayòm syèl la. Yon moun ki pa gen Sentespri li ka gen perèz fasil, men depi Sentespri Bondye antre nan lavi w li fè w, li pa fè w frekan pou joure moun non, men li fè w frekan pou mache sou dyab. M pa konprann si w konprann sa m ap di w la. Depi w wè Sentespri Bondye antre nan lavi w, revokasyon te mèt vini e ou kanpe nan pòt fanmi w. Fanmi w tout anndan, ou menm ou kanpe devan. Kèlkeswa sa k pral rive nan fanmi w, se ou k pral wè l nan revelasyon. Kèlkeswa sa k pral rive nan fanmi w, se ou menm ki pral batay. Se ou k pral di entèl se pou w priye, entèl se pou w fè jèn, entèl se pou w lamante, entèl ou nan tèl pozisyon Bondye pa dakò. Se ou k pral kanpe nan fanmi w pou di tout mo sa yo. Paske Sentespri Bondye met nan lavi w la, li mete l kòm yon diktatè k ap dikte w de tout bagay. Non sèlman fanmi w, li mete w nan tout pati nèt, ni legliz ou. Sentespri Bondye te antre nan lavi sèvitè yo. Jan sa te pale nan bouch Jezi, li di, Mwen prale, m ap voye Konsolatè a. Konsolatè sa a se Sentespri. Mwen menm avè w maten an, kisa m te kapab di w? Ann ramase gras sa lakay Bondye. Pou w jwenn gras sa lakay Bondye, se pa chita pou chita ap rakonte pawòl sou do sè w, sou do frè w. Se pa chita pou chita pou ap kalkile, maten an, mwen pa gen manje pou m manje, pita sa m pral jwenn pou m manje. Se sou jenou w pou w ye, se sou lapriyè w pou w ye. Letènèl ap fè pwovizyon pou ou, l ap regle tout bagay pou ou, sa w pa ta panse w ap jwenn. Mwen m ka di yon moun, Menm jan otè chante di mwen pa lè m pap travay se li ki bonm manje, lè m malad se li k geri m, chante sa se pou mwen. Lè m pap travay vre gade m gade m wè Bondye bonm manje. Lè m santi m malad, gen moun ki konprann kwè m pral moute desann kay doktè. M pa di yon moun pa konn al kay doktè non, m te ale nan yon lopital meyè pou yon maladi ki te fèk antre sou mwen. Lè m rive, adjee, moun k ap sèvi mwen lè m di sa, Se nan pozisyon pou nou ta ye pou nou konprann gras Bondye nan lavi chake de nou, m ta renmen pou nou konprann sa. Lè w malad, ou mache kay doktè maten, ou mache kay doktè apre midi, ou mache kay doktè, ou te kay doktè sa, ou vire kay doktè sa, ou vire kay doktè sa, san konsiltasyon Bondye. Kot Sentespri t anndan w lan? Kisa Sentespri di w fè? A di Sentespri pa di w anyen. Si Sentespri pa di w anyen, sanse ou gen pàn Sentespri. Paske si w al kay doktè, ou wè Sentespri Bondye pa di w met jenou atè pou w priye, medikaman ou pral bwè l la, se pou w priye sou li pou Bondye geri l. Doktè swaye lè malad, men Bondye vivan geri lè malad. Konprann sa m vle di w. Si w malad ou konprann kwè se doktè a k pral geri w, ou gen pàn. Ou gen pwoblèm. Men moun k ap geri a rele Letènèl dèzame. Ou rive kay doktè li ba w sewòm se vre. Li panse maladi a se vre. Si doktè te konn geri maladi, gen de doktè lè w al lakay yo, kisa yo t ap fè? Yo t ap, bon gen doktè t inyore yo pa vle moun priye paske yo konn yo s on kochma. Ou menm ki kwè nan Bondye vivan an se pou priye. Se pa priye fò a non Bondye ap tande m ka di w sa. Pandan mesye yo t ap lapriyè a, se pa, labib pa fè m konnen mesye yo t ap rele, Jezi wo, Jezi eh, Jezi eh. Ou ka domine yon katye an silans wi, ou pa konn sa? Lapè Bondye avè w. Ou ka domine yon katye an silans. Silansyezman. Rete sou po vant ou. Osinon rete sou jenou w. Pozisyon w santi k ap bon pou ou. Osinon sou de pye w. Yon sòlda k ap batay pa ka rete kouche. Yon sòlda k ap batay, se kanpe w kanpe. Se lè w ap fè priyè de padon, ou kouche atè plat, w ap mande Bondye gras. Ou plonje, David te fè sa. Se plat li te rete, li t ap mande Bondye gras. E pa t kanpe David te kanpe. Se lamante l t ap lamante, l plonje atè plat, epi sann dife sou li, li t ap lamante. Se konsa David te fè. Men sòlda k ap batay, se kanpe w kanpe. Kanpe avèk zam ou, ki se de men w anlè. Nan Korentyen 10 vèsè 4, li di w, 1 Korentyen 10 vèsè 4, Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Se pa zam sa y ap esplike w la, zam kenbe nan men an. Pawòl ou pwononse a se gwo zam li ye. Gwo zam li ye, gen moun ki pa konprann sa. Lè w ap lapriyè, gen de deklarasyon w ap fè, li pi gwo pase yon misil. Gen de deklarasyon w ap fè ou menm, si w konprann byen, Sentespri Bondye nan lavi w la ap oryante w kisa pou w di nan lapriyè a. Apot Pòl di sa, nou tou pa konn priye, nou pa menm konn sa n ap di nan lapriyè. Si Sentespri Bondye pa t nan lavi nou pou oryante nou kisa pou nou di nan lapriyè, nou t ap janm konn sa pou nou di? Menm chante, menm adorasyon yo, menm lè n ap dirije yon sèvis, Kèlkeswa kote nou ye depi se pawòl Bondye n ap repete paske Matye 18 vèsè 19 a 20 di kèlkeswa 2 ou 3 moun reyini nan non l, li an absans di kò l prezan an espri pou l beni pou l sanktifye. Pa konprann kwè mwen gen moun lè yo vin nan prezans Bondye yo mòlòlò kò w. M ka di w sa jan w mòlòlò a konsa w ap ye nan dòmi. Gen moun yo bat nan dòmi e pa lòt bagay lè yo vin nan sèvis Bondye yo twò mòlòlò. Se zam ou vin ranmase. Se pwisans ou vin ranmase. Pandan ou gen zam sou ou, ou vin ede sèvant lan priye. Sèvant lan li menm, ou pa pot lajan ba li. Èske nou pot lajan? Nou pa pote lò. N ap fè menm jan apotre Pyè, apotre Jan. E pa vre? Actes des Apôtres chapitre 12. Apotre Pyè, apotre Jan te kanpe, te toujou ap lapriyè nan yon tanp. Tanp lan gen yon pòt ki rele Labèl. Pandan jenòm sa a te nan pòt la, li t ap lapriyè. Pandan mesye sa yo te antre, yo t ap lapriyè, yo kontre avèk Labèl ki se yon òm kokobe, paralize. Anben, lè l te kanpe, lè yo te kanpe, lè l te parèt, men mesye sa a ki kokobe a konnen se lajan mesye sa yo t ap ba li. Li gade l nan zye. Se poutèt rezon sa ou wè tout mouvman w ap fè, depi se denmon w ap chase nan tèt yon moun, ou pa gen pou bese tèt ou devan l, se kale je w nan je l. Ou kale je w nan je moun nan, epi moun nan kale je l nan je w, epi w rale demon sa w frape l atè. Ou chase l sou moun nan. Ou pa kab chase demon sou moun epi w moun bese tèt ou. E ou pa ka al preche yon levanjil, kèlkeswa kote w al nan misyon, pandan w ap preche levanjil la, pou w ap bese tèt ou. Osinon pou w ap retire zong nan. O, o! Moun nan gen yon reyon nan tèt li k ap reyone w. Ou menm reyon pa w la kale je w nan je l, pou l frape pa l la, epi pou l tonbe, pou pawòl ou a fè efikasite nan lavi l. Se konsa. Anben, pandan mesye sa yo, yo menm te antre, yo t ap pale avèk òm sa a. Yo te di, Mwen pa gen ni lajan, mwen pa gen ni lò. Mwen vin ba ou. O non de Jezi, leve kanpe ou mache. Mesye a leve kanpe l mache. M ka di nou sa, efikasite de lapriyè l bay pouvwa. Efikasite de lapriyè fè dyab pè w. Lè w ap lapriyè, se pa lè ou legliz sèlman w ka lapriyè, lè w lakay ou dwe priye. Se pa lè w lakay ou sèlman w ka priye, men sou machandiz la, pandan w wè moun pa vin achte a, fon ti bese tèt ou, fon ti priye. Gen moun ki legliz, se pote, se moun ki al legliz tou. Men se pa kretyen yo ye tout bon. Repons k ap sot nan bouch moun sa yo a mande èske moun sa yo ka preche. W ap mande èske, e m ap di sa sensèman, gen anpil moun ki pa konprann sa. Lè w wè w konsa, lè w konsa nan mache, ou pa ka swiv moun al nan misyon. Paske lè w al nan misyon, ou gen dwa konnen se pa moun sa w pral kontre, epi moun ou te bay jouman, règ jouman, se li menm ou pral kontre. Moun nan pral di entèl tou. Entèl tou. Mwen menm m ale nan misyon plizyè kote. M ale nan misyon batis, m ale nan misyon anpil, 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 anpil kote m al nan misyon. Si m te yon moun delekan, lè m rive nan mache, lè m te konn ap vann, avèk lè m al achte, m te konn bay vye repons, m pa kache di w sa m t ap wont. Paske gen misyon m rive nan Twoudo, m rive nan Batis, m al nan misyon. Ki moun m rankontre? Moun ki konn nan mache. M konn ap achte nan men yo, yo konn ap achte nan men m tou. Lè yo rankontre, O! Ou konn vin isit tou? M di, Mè wi, m konn vin isit, Letènèl voye m bò kote nou pou m kapab pale avèk nou, paske l konnen m gen pitit isit la. Li vle nou antre nan menm chan ansanm avè m. M pa konnen si w gentan aksepte l osinon si w poko aksepte l. Èske w prè pou w aksepte l tou? Lè m fin pale avèk yo konsa, yo pale avèk mwen byen. Gen kay gangan m antre, lè nou rive devan perestil, gon jan pou prezante w. Se lapriyè k pou fè w gen tout bagay sa yo. Mezanmi, lè m ap pale nou de efikasite lapriyè, se paske m konn sa l fè. M konn sa l fè. Lè w kouche w ap dòmi, ou p ap priye pandan w ap dòmi an. Èske w ap priye pandan w ap dòmi? Dòmi pran w. Ou pa konn anyen k ap pase? Anben, lapriyè w te fè a, se li menm ki mete zam nan men w. Se li menm ki mete gwo, gwo, gwo zam Letènèl dèzame fè pandan w ap batay konsa nan dòmi an epi pou frape baka. Epi w ap frape demon. Anben, m ka di nou sa, ok. M ka di nou sa, lè nou rive Batis, Chanprèl pran devan an, pa gen afè nan nwit pou zòn nan mòn. Non, zòn nan mòn pa gen afè nan nwit pou Chanprèl pran lari. Gwo lajounen, Chanprèl pran devan, epi m annik reyini medam yo, m fè yo antre, epi nou fè yon chèn de priyè. Nou pa bezwen priye fò, m fè yo balanse men yo, epi n ap lamante, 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 n ap lamante. Nou di youn kont lòt. Nou frape, nou di youn kont lòt. Se pou youn kont lòt, youn kraze lòt, youn blese lòt, youn manje lòt. Nou pa bezwen konnen, se nou yo te vin chèche, anben youn kont lòt. Anben de bann vin kontre ansanm. Lòt bann nan te vin jwenn lòt bann devan baryè a k t ap fè a, yo kòmanse goumen antre yo. Nan demen si Dye vle, lè nou prale fè evanjelizasyon, ou tande moun nan zòn nan k ap di, Mesye, e moun sa yo sot Amazon, gade sa yo fè, mesye. Gade, men moun yo lopital wi. Yo, sa k te pot kouto blese, vye e lwa k moute, youn ap sonde lòt, blese, tout bagay. M ka di nou sa, efikasite de lapriyè se gwo bagay li ye. Men byeneme sè m, frè m yo, Sentespri Bondye pa t desann pandan moun yo t ap joure. Sentespri Bondye pa t antre nan lavi sèvitè yo pandan yo te kay zanmi, yo t ap rakonte sa entèl te fè yo. E Sentespri Bondye pa t antre nan lavi sila sa yo ki te ansanm a Jezi lè Jezi te fin monte nan syèl la. Se pa paske yo te vin la nan dam nan, yo t ap dòmi. Se pa paske lè yo te vin legliz la, yo t ap dòmi. Men se paske yo te sou lapriyè, yo te konnen gen yon bagay y ap tann. Pandan ou menm, ou menm, mwen menm, nou gen yon bagay n ap tann, se pou nou mete nou prè pou nou resevwa sa n ap tann nan. E gen moun ki konprann kwè se lè w rive nan syèl ou pral rejwi sèlman. Men pandan w sou latè lè baka ap pran souflèt, ou kòmanse rejwi. Lapè Bondye avè w. Gen maladi k pou antre sou ou, li t ap mete w yon kote se kokobe pou ta kokobe. Men Sentespri Bondye nan lavi w la, konnen se preche Bondye voye w preche la parole de Dieu. Nou pa ka ret kokobe paske pawòl la wòch pa ka pale l. Pyebwa pa ka pale, lanati pa ka pale, se mwen menm avè w lòm ki pou pale l. Li fè nou kanpe pou nou kontinye pawòl la. Ann preche tout kote nou pase. Ann kenbe lapriyè. Ann kenbe Sentespri Bondye ban nou an. Pa fè l fayi. Gen moun ki fè Sentespri Bondye fayi. Gen moun ki pa janm konprann sa. Ou fè Sentespri Bondye kriye. Gen moun ki fè Sentespri Bondye kriye nan lavi yo. Lè Sentespri vini pou chita, pou gon adorasyon, kè dadorasyon antre nan anndan w, pou w ap lamante, pou w ap priye, pou w ap chante. Epi Sentespri pa jwenn plas pou l chita, ou mete l akoupi, ou mete l ap kriye. Lè sa ou mete tout fanmi w an pàn. Lè sa tout fanmi w gen dèy ki tonbe nan lakou se ou menm ki koz. Gen rèl ki tonbe nan lakou se mwen menm avè w ki koz. Nou met Sentespri akoupi. Kijan li akoupi? Si w di w se pitit Bondye, ou pa ka fè sa Satan di w fè. Lapè Bondye avè w. Si w di w se pitit Bondye, ògèy, rankin, jalouzi, ipokrizi pa pou ou. Rayi moun pa pou ou. Rayisab, lè moun nan gen yon bagay ou vle se ou k pou genyen l. Ou pa dwe genyen l. Ou pa yon moun konsa. Sentespri Bondye ou mete l akoupi sou kote. Malgre ou gen don pou w travay, gen de kalite bagay, gen don, gen Sentespri. Lapè Bondye avè w. Gen don, gen Sentespri. M pral kanpe. Gen don, gen Sentespri. Ou wè moun nan li menm li fèt a tout don. Li konn, ou wè l konn dirije, jan w wè l konn dirije a menm ke l te al nan rara l ka dirije. Ou wè moun nan ou wè l konn, li konn, li konn fè moun vole anlè, menm ke l te al nan chanpwèl la l ka fè moun vole anlè. Sa rele don. Sa rele don. E don sa ou wè moun nan genyen an tou, li ka fè dyab manje l fasil. Ou pa wè anpil atis kretyèn kisa yo fè? Poutèt lajan, yo kite yo kite kretyènte yo, y al vann kò yo toutouni sou sou gwo sesi gwo sela, epi yo kite yo kite nimewo yo, y al tonbe nan lòt nimewo. Nou pa konn wè sa? Sa rele don. Depi w gen don, se pou marye la Sentespri. Si w pa marye la Sentespri pou oryante w, pou dyab pa gen pouvwa sou ou, ou deja pa ladan l. Mwen menm avè w, ann ramase Sentespri. Pou w ramase Sentespri, se sou lapriyè pou ye. Pandan w sou lapriyè, Sentespri a pral montre w men sa k pa bon, men sa k bon, men sa k pa bon, men sa k bon, men sa k pa bon, men sa k bon. Pandan l ap di w men sa k pa bon, men sa k bon, men sa k pa bon, men sa k bon, l ap netwaye w. Pandan l ap netwaye w, l ap mete w yon kote apa. Menm ke w ta mouri, dyab p ap gen pouvwa sou ou. Menm ke w ta mouri, kèlkeswa gangan an ta fè sa l ta fè devan kav ou, li p ap gen pouvwa sou ou. Paske w mouri avèk yon so sou ou. So sa t sou ou a, se li menm k ap sèvi yon gwo pwojektè sou kav ou. So sa t sou ou a, se li menm k ap sèvi yon gwo pwojektè kèlkeswa kote w kote yo ta rele w, y ap wè gwo pwojektè a parèt. Si yo jwe menm l ap kraze yo. Lapè Bondye avè w. Ann konprann lè nou legliz gen don, gen Sentespri e gen lapriyè. 3 bagay sa yo. Se avèk lapriyè pou ramase tout sa m di w la la. Se nan lapriyè pou gen tout gras sa yo mwen avè w. Ann pran kontwòl nou byen. Ann priye. E lè n ap priye konn kijan n ap priye. Lè w ap priye, ou pa dwe gen sè w sou kè w. Ou pa dwe gen frè w sou kè w. Gen moun ki gen dwa fè lènmi avè w san w pa konnen. Ou tou ansanm avè l, li lènmi avè w, ou pa janm konn si l lènmi avè w. Epi, kisa w pral fè pou moun sa? Pa mande malè pou li. Mande Bondye gras pou li. Mande Bondye padon pou li. Paske mwen menm m t ap pale avèk ou, m te gen yon bèlsè m. Bèlsè m nan fè m lènmi, m pa konnen pou ki rezon. Lè l fè m lènmi, m salye l. Li kanpe l joure m, li leve rad li sou li, se pa t moun kretyen. Epi l desann sou vètman li, li griyen kò l, gen yon moun ki t ap pase di, Sè Ilkale, pa okipe w, ou pa wè moun sa e movèzespri k nan tèt yo ki fè afè l. M vire m ale, m kriye. M kriye m ale. Men, lè m fin ale, m pa fè ni de ni twa, m pa janm kontre avèk li pou m ta, pou m, pou, ni, ni, m pa kontre avè l fasil. M pa fè lòt bagay, m tanmen lapriyè. M lapriyè. M moute sou dezè, m ap lapriyè, m di, Seyè, se pou l salye m mwen menm. Pouvwa w ban mwen an se pou w oryante sou li, se pou l salye m. On jou dimanch m sot legliz, m fin benyen timoun yo, m fin ba yo manje, m mete yo chita sou yon ti chèz. Lè m gade m wè l sot li, li annik parèt wap wap, li kanpe devan baryè m nan. Li di m a kòmè kòman w ye la? M di kòmè pa m, plòp plòp m kouri vin jwenn li. M di kòmè pa m, kòman w ye? Li di jis lakay mwen m soti. M soti m pa ka rete pou m pa vin di w bonswa apremidi a lakay mwen. M pa ka rete pou m pa vin di w bonswa jodi dimanch la apremidi a lakay ou. M di antre non vini vini men pitit ou yo men yo men yo m ba l pitit li. E pa nan joure nan pale anpil m pral ye avè w se a lapriyè m annafè. Lapriyè se pi gwo zam ki genyen. L ap fè gwo gwo dega, gwo mirak. Bagay mwen menm avè w nou pa ka panse epi lapriyè ap fè l pou nou. Ann kenbe lapriyè nou. Ann kenbe Bondye. Sa l di nou fè, fè l. Epi n ap lapriyè. Sa l di nou fè, fè l. Epi n ap lapriyè. Epi n ap wè pouvwa Bondye, ke lapè Bondye avèk nou.